Men fè 2 zè 35. Depi a 1 è, mwen gen randevou avèk yon fanm men li pa janm vini e sa k pi rèd nan istwa a, m gen 2 lòt fanm ankò. Gen youn m bay randevou a 3 zè, gen youn m bay randevou a 5 è pou 6 è. E men lè ap avanse sou mwen a gran pa. Kounye a kisa m pral fè menm? Shit man. E tou lè 3 fanm yo enpòtan. Cheri! Baby, sa w fè konsa cheri? Ah, ou konnen sikilasyon. Ah, baby. Cheri, m poko, kè m poko ka kontan, baby. Sa w fè konsa cheri? Menm si m kontan wè w sètènman, men pou dat m ap tann ou menm, depi a 1 è m ap tann ou cheri. Ah, m te nan blokis. Depi a 1 è, baby. Dezole. Fi k ap plenyen sa la, eh. Dezole, bon, m deja la. M konnen lè w ap ban m ti karès la, ou pral vin fè m bliye sa m t ap pale a. Ah, cheri, m konnen lè se lè, baby. Chita non, baby. Dakò, cheri. Kòman w ye menm? Eh, ti gason ki nan kamyonèt la fè m fache la. Kòman sa cheri, ti gason, men nou pa rele m baby. Ou konnen, chak kote l rive, l kanpe, chak kote l bloke sa rèd ankò. Li va fè m pa gentan rive la, wi. Tèlman tanpri. Woy. Serye? Wi. Waw. C'est trop chou. Kote m pa wè w. M ap pase semèn nan m pa wè w. Ou konnen, tank w ap grandi, se tank imaj bout ou a va grandi. Waw. Pi bèl. Mèsi. De jou an jou. Mèsi. Ou soti pou fè m fou reve, mwen konsa nan mon homme. Cheri, ou konnen nou pa gen tan pou nou pèdi, baby. Nou pa kale l, cheri. Ok, baby. Baby, lè w t ap prepare pou mwen an. Mwen ti bebe. M pa konnen jodi a e fini, m pa fini ankò. Mezanmi, t ap prepare pou mwen. Chita fò m. Myèl ki manman cheri. Ou menm nan mande sa. Mwen konnen èske se myèl. Sa konnen ke bagay la pa ka pale fò. Telefòn pa kote la. Adje. Oh. Sa gen la? M pa konprann. M pa konprann nou Samy. Samy? M pa konprann nou. Di m sa fanm sa ye pou ou. Men cheri sa Nou pa konprann. Nan bouch yon moun. M ap pale ak nonm mwen. M pa konn sa non. M pa konnen, m ap pale ak nonm mwen. Samy, m ap pale avè w. Leve tèt w pale avè l. Fè vit. Men cheri, di kalm. Mèsi anpil Samy. Non, pa mwen menm Samy. Ou pa konnen se priyorite? Èske ou pa konnen se priyorite? Men la, la kote m abitye vini an. A ton avis, pou m te mennen yon fanm la, pou se la kote m abitye mete w chita, pou m te chita la avè l. Men se reyalite anfas, men eseye konprann li byen. Pou sa w oblije restrenn kòmsi chan refleksyon w konsa baby. Alòs, ti kalm. Ou pa konnen se w ki mal nesesè m ye. Sa w fè konsa bebe? Pou dat m ap tann ou. Ah bebe. Ou konnen fò m te peye, fò m te fè ti bagay. Non, kounye a laverite konnen pa pi men lè w bèl. Ou fè w bèl. Men cheri depi a 3 zè m ap tann ou. Ou pa konnen w se youn nan moun ki koz sa tou. Ah bebe. Dat m ap tann ou la, m ap voye lè. M te di m te barase, m te santi barase tou. Kounye a nenpòt 3 zè vini. Ki nèg sa ye? Se pa lafèmi la vin vini? Wi m konnen sa cheri, men lafèmi pase bebe. Sa w pote pou papi cheri? Ah bebe, pa gen anyen. Se w ap manje m sèlman. Se m ap manje w? Cheri, m pap ba w manti, m ap manje w tout li jodi. Ewa, wi, m ka fè anyen. Ah bon, konnen bebe. Ou konnen, ou konnen sa m te vle, ou konnen se ou ki toujou ap plede kouri. Mwen menm, cheri? Wi. Ah, pa di sa cheri, mezanmi. Ou toujou ap mande sa m pase, m toujou di w sa natirèl. M pa kwè sa, bebe. Bon, bon, paske lè w di m fatige. Men cheri, a ton avis. Ou fè m pran yon premye, yon dezyèm, yon katriyèm, yon senkyèm. Men lè sa ta manje. Se pa vre. Jodi a sa w panse pou? Ebyen, ok, bebe. Èske w santi w pare, bebe? Ah, cheri, m pa ba w manti. Mwen pa fè w menm sa m te fè w lòt jou a. Oh, bebe. Eso, pale nan pa vini nan pa non cheri. Sa m wè la? Byen. M pa konprann. Sa m wè la? Sa ti dam sa fè la? Kenbe w kwen, de kokorat, kenbe w kwen, kenbe bouch ou. Kiyès ki kokorat la cheri? M pa konnen, ou sanble ak yon bèl kokorat. Ou pa byen gade. Genlè ou pa wè nan je. Cheri. Ou ka pa wè nan je. Gade. Non, ou pa wè nan je cheri. Gade m cheri. Ou pa wè nan je, pa Samy ap vire. Samy ou pa di m sa m wè la non. Ou pa di m sa m wè la. Pandan m gen randevou avè w, m vin la. M pa konprann. Oh. Sa sa ye Samy? Sa w vin devan m pa konprann. Epi pou men fò w ap tande m de sa, Samy. Gade koze. Men ou pa di m anyen non Samy. Samy ou pa di m anyen, ou pa di m, ou pa di m, ou pa di m sa fanm nan ap fè la, ou pa di m. Ou pa di m sa l ap fè la non. Sa w vle m di? M pa konprann. Pandan w gen randevou avè m, m vin la, m vin la epi m pa jwenn w ak fanm ou. Gad istwa mesye. M sezi papa. Bon kisa w kokorat ou a? Se kounye a m fini pa reyalize menm. Nan ki nivo? Pou m pèdi Diana menn. M pèdi Leysi menn. E pou m pèdi Samy ankò. Se vre ke m pa konnen pouvwa lanmou menm. E m pa konnen si lanmou gen yon inite de mesure. Konsa omwen m ta ka di, men nan ki degre m te renmen toulè 3 moun sa yo. Se kounya m wè tout bon menm. Kè m pa t janm nan mwen. Se te atravè chak grenn moun sa yo ke l te ye. Shit. Kounya m Kounya m bouke fè yon sèl chwa. M pa ka kontinye viv konsa. Paske bon jènjan se pa nan gen plizyè fanm nan.